Bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana. Se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la. E ou menm tou ki apèn abòne, ki apèn vini sou chanèl sa, mwen di w byenveni e mwen di w mèsi. Jodi a la, mwen pral pote yon ti sòs kalalou. Sa m ap bezwen pou mwen fè sòs kalalou a, la, mwen gen kalalou, mwen gen piman pike, epi mwen mete jiwòf ladan, mwen gen pwavon, sa yo rele piman dous lan, mwen gen pèsi, e mwen bezwen yon ti pat tomat, mwen bezwen bè, mwen bezwen lwil, e m ap bezwen yon ti magi tou piti. Sa ki menm, sa se vyann nan. So, nou pral wè vyann nan talè pi byen pandan mwen pral toufe kalalou a sou vyann nan. So, se tout sa ke m ap bezwen pou mwen kapab fè sòs kalalou sa. So, ann nou swiv avèk mwen pou nou ka wè kòman mwen pral reyalize, mwen pral fè yon bon ti sòs kalalou. Kounye a guys, sa se vyann nan. Kounye a mwen pral toufe kalalou a sou vyann nan. Sa se vyann bèf ke li. Kounye a la, mwen mete kalalou a sou vyann nan. Mwen pral mete, mwen soti mete yon ti dlo cho tou piti nan microwave lan pou mwen ogmante yon ti dlo tou piti epi pou mwen toufe kalalou a. Apre sa, pou m bay, m ap retire kalalou a pou m bay vyann nan koulè nòmalman pou m fè sòs la. Kounye a, m ap retire kalalou a. Pou m ka vire vyann nan, pou m ka ba li yon ti koulè anplis. Mwen pa vle kalalou a kraze, ki fè mwen chwazi retire li pou m kapab fè sòs la. So, ann nou swiv videyo avèk mwen, m ap retire kalalou a, m ap kite vyann nan pou m vire l pou m ba l yon ti koulè tou piti. So, nou ka wè la. So, kounye a guys, sòs la, mwen kòmanse met dlo, mwen poko, mwen pral met yon ti dlo tou piti, mwen mete bè, mwen mete pèsi an nan sòs lan. Kounye a, mwen mete pwavon an. Epi mwen pral mete piman pike a. So, se tout sa ke mwen mete nan sòs lan. Li pa bezwen anyen ankò. So, kounye a, m ap kite li bouyi, byen bouyi. Ap pran 8 a 10 minit epi pou m tcheke li, pou m wè si sòs la bon. So guys, sa se rezilta a, sòs la fin fèt, li bon, mwen etenn dife a kounye la.